Hello tout fanatik Adjeka Production yo, nou konn depi moun sa parèt se aktris pa nou an Stella. Mwen vin anonse nou yon bèl pwojè sou chanèl Mesguè Komedyen an ki se. Manman m koupab. N ap jwenn bèl pwojè sa sou chanèl lan kòm Stella gentan di l. N ap tann tout moun. Pa rate feyton sa paske se yon trè trè bèl feyton. N ap jwenn yon pakèt bèl leson ladan l. Se aktris pa nou, Merlou. Ciao! Kanpe la frè! Yo, ou pa tande men? Yo, yo di misye kanpe. Nou mèt ale. Y ap pale avèk misye, misye ap pale avèk. Yo vire rapid non men. Kanpe la papa. Yo, depi avan yè m ap chèche w men, m ap chèche w a balèn. M ap chèche w nan zòn nan depi avan yè, tout kote m pa janm ka jwenn ou. Sòlda matè. Chen pou ou. Oh, e pa misye ap di bòs la chen. Oh, oh, oh. Pa frape misye, pa frape misye. Ah, bòs la, pa frape misye la, bòs la. Ou pa konn moun. Mwen m pran m la, mete m nan mitan la. M pa konn poukisa. M vòlè afè nou. Fèmen do, fèmen do. M vòlè afè nou. Fèmen do. Sa nou pa vòlè afè nou? Oh. Nou te kwaze avè. Mwen menm m sonje m kwaze avè w. M met bagay nan men w. M pa kwè w t ap pèdi jou kwaze an dola. Ou t ap pèdi tout repitasyon w. Pou m ba w. Ey, ey, pou m ba w. Kounya e mwen k ap pale avè w, kounya e bòs la k ap pale avè w. Ou pran sòlda m kareman, ou retire nanm ni sou li, sòlda a tèl pa tèl. M pa t di nou se mwen ki te mèt zòn nan. Nou pa t konnen pou n pa t bare m sou wout mwen. Lè nou wè m sou wout mwen, se debare m pou m pase. Mèt zòn nan. Kòmsi mwen m pa anyen la mwen. Sa w ye? Ok, sa w ye? Sa w ye? Se mwen k pran zòn nan sou do m. Se mwen. Kòm e malfektè w ye zanmi, m pa konn kòman m ap ka ede m, èske w ap leve sòlda ban mwen? Chen pou ou. Epi ou gen de chwa, swa w leve sòlda oubyen m pete tèt ou. Kòman w di bagay ou a? Swa w leve sòlda oubyen m pete tèt ou. Pete tèt ou. Ou tande l deja wi. Bòs la, e ou menm ki fè misye ap pale la toujou? Bòs la, mete yon non men. Se, m pa tande m. Di dènye mo, di dènye mo. Swa w ap leve sòlda ban mwen. Okontrè se ou menm pou m di pou di dènye mo. M pa. Sòlda te derespektan l ban m souflèt, li leve men nan figi mwen. Paske w pa t nan wòl ou. Y ap pale Sòlda nou atè men, sòlda nou atè, degaje w men. Ban m pase la. Bon pase w ale. Bon poze, bon poze tande papa, poze frè. W ap nève m zanmi, w ap nève m. E pa w touche. Di dènye mo. E pa manyen w manyen m la a. Manyen m manyen w menm. Manyen menm manyen w. Sa w ap fè, w ap leve sòlda ban mwen oubyen n ap pran tèt ou? M pa wè sa k pase la. Gade kou misye fè la wi men. Sa k pase la menm? Kote w ye la bòs la? M pa wè w non bòs la. Bòs la m pa wè w menm non bòs la. Bon, mesye n ale mesye. Son kaka menm, sa misye fè la menm? Woy, sa misye fè la? Yo, bòs la, bon, bòs la pa bon tèt misye. Sa k pase la bòs la? Fè bouch mesye. Misye fè bouch nou avèk misye a men. N ap rive sou misye la. Gade kaka mesye. Bòs la, bòs la, bòs la pa lòt anyen pou nou fè. Nou sipoze rive sou misye a. Yo, son lòt plan n ap fè men, sa w di a enpòtan. Men sa w panse? M ta kite sòlda a mouri isit, misye pa pran. Non, non, non. Ou konn misye pa pran nan bal bòs la. Misye pa pran nan bal. E lòt piti a pou nou chache jwenn piti a menm. Si misye ret nan zòn nan konsa, e mwen menm, kòm si sa m ap fè? M ap fin pèdi tout sòlda m yo nèt. An men bòs la, lè l fin leve, lè l fin leve sòlda a. Ou konnen l pa pran nan bal bòs la. Tout sa n ap fè bòs la. N ap kase kou misye bòs la. On lòt plan pou n fè, ann jere bagay nou, ann lage. Ouff Jackson, Jackson te la, mizè sa w map pase a m pa tap janm pase. Kounya la m leve, menm si lè l te la vrèman, e te. anba redi pou te vin a yon bagay, pou kounye a la e pi mal. Kounye a e pi mal. Men timoun yo la m pa gen anyen pou m ba yo. E pi mal kounye a. E m sonje misye lè Jidson te la, valè pwomès Jidson te fè misye. M te gen bèl pwojè, mwen konnen tout bagay ta pral mache byen pou mwen, pou manje Jidson. Jan m di m sa! Jan m di mete lajan! Chita pou nou pale cheri, chita pou nou pale. Avanse cheri, avanse. Avanse baby, madanm mwen cheri. Avanse, avanse. Cheri, Men lajan wi. Sa k pral fèt la kounya? Mwen menm m pral pran lari la, pase ti kabrit la m gen randevou la pou m pote l ale. Ale cheri, ale! Cheri nou fin pale, ou konprann non? Mwen menm gen tout sa bagay m pral jere la baby, m vrèman kontan m te rakonte w sa, ou koute m tou. Men cheri, ou konnen, pil lajan baby. Bon m pap tèlman rete, m pral pran valiz mwen la, m pran lari la pou m pati cheri. Lajan wi! Talè, èske sa l ap di a se yon bagay serye l ap di a vre? Li tou sou jwe, l tou ap bay blag. Èske lajan vre? Mezanmi eeyy! Wouch! Kòman sa bagay sa? Kòman sa bagay sa? M santi m pa kapab ankò. M santi m pa kapab. Pou valè bèl pwomès Jason te fè m, men se mwen menm ki konnen m fin rive e m pral alèz konsa pou pran Jason pou manje Jason. Antouka, m ap pran kouraj, lavi pa fini, men m konnen m ap jwenn jistis mwen kanmenm ak moun ki touye Jason nan. E sèl si pa ta gen anba syèl ble sa pou m pa ta jwenn jistis mwen avèk Jason. M ap mache, m ap brase tout vil la, tout andeyò, fò m jwenn jistis mwen avèl. Fò m jwenn jistis mwen a moun ki touye Jason nan. M konnen sa p ap ret konsa, fò m jwenn jistis mwen. Esther! Vin pale w pitit mwen, vin a yon chèz pou mwen. Ooh mezanmi oh, m pa konn sa. Fè vit pitit, sot ba yon solèy la menm kanpe m pa ka kanpe. Fèmen pòt la. Humm chaj. Sa kap fè la? Kouche. Humm tèt chaje. Papa poko vin nan? Non. Chita sou sa pitit. Ayè depi maten la Zabilon poko janm parèt la? Non. Hey! Humm. Avanse pitit gen lè solèy la. Jezi woy. Gad on kay, on kay poko menm fini, gad eta on kay. Bon, kote Zabilon pran m li vin mete m la mezanmi? Kote Zabilon pran m li vin mete m? Lè di. Sa k pase? Ou pa t wè moun yo ki te ak gwo long bagay nan men yo a? Pitit, humm. M tèlman sezi avanyè. Hey! Kay kay la tou lèd. Enben pitit, ap tann. Ronel pa di nou anyen, kisa k pase? Finalman, m pa ka konprann. Kòman nou ye? Bon, tankou menm Zabilon, sa w ye? Kote w ap travay Zabilon? Esther, kòman w ye? M byen. Zabilon, pi mal pase yon imibòk Zabilon. Ou fè kòmsi w pa konnen ke mwen m pa aple pou m chita nan kay. Ou aple pou fè kisa? E fanm kay m ye. Zabilon, mwen k ap preche levanjil. E fanm kay m ye. Ou pi mal pase m wi Zabilon. Ou ta vle fè m kwè la tou, maten pou m leve, pou m met veso. Poukisa n ap fè zen an la? M ap pale a manman w. Ou ta vle pou m leve le maten, pou m met veso deyò, pou m lave. E pa sa m di w non Zabilon. Ou ta menm di m tou pou m soti a bokit pipi pou ou tou. Ou tèlman bat kò, Zabilon m pale w. Pou m soti a bokit pise pou ou tou. Zabilon m pale w pa vle rete. M tèlman, ou wè nan pale m sa, nan lè m ap pale w pa p tande sa. Kounye a w wè sèlman, ou wè kote w vin mete m, nan yon kay, talè, gen sa desant yo ba ou fè la. Sa kay la gen? Zabilon m vin pa kwè nan ou non. Sa kay la gen? M pa kwè nan ou non Zabilon. Lè m te moute nan mòn, m t al mande pou ou kay granmoun ou yo. E nan yon ti jounouk m te wè yo wi. Paran w konn konbyen grenn blòk vann? Si paran m konn Vin mete w la, si m konn vin mete w la, pou w pèdi je kwazandye w, pou w ap kraze tout repitasyon w, ou pèdi liy brize w, pou w ap joure m. Kote, kibò? Pou pa, ou ta sipoze, ou ta yon moun ki ta sipoze chak jou ap di mèsi wi. Met ajenou nan pye m. Oh, fò m ta di w mèsi vre wi Zabilon pou sa w fè m. Ou toujou ap pale, se sa. Ou konn sa w fè? Se sa yo bon mwen. Sa yo. Zabilon, si m t on moun menm jan avè w. Bon Zabilon, ou te, ann pale piti. Zabilon, ou tèlman s on moun ki bat kò w. Pou m pale piti, m nan tripotay avè w. Zabilon, premye fwa w vin nan zen avè w. Zabilon, sa vle di ou soti anba Zabilon, ou vin la pou vin. Chyen pou ou, mwen t avè w. Zabilon, sa vle di ou p ap chanje? M pale jan m vle. Sa e sou zòrèl do m wi yo pase. M ka pale jan m vle, m nan lakou m. Sou zo do yo pase Zabilon. La rele m chen mèt chen mètrès wi. Gen vwazinaj nan zòn nan Zabilon. La rele m chen mèt chen mètrès. Zabilon, m pa rete a moun. M pa konn di pyès moun bò isi a m grangou non. Men kilè w te gentan vin la tou Zabilon? M pa konn di pyès moun la m grangou. Jodi a w rive yon kote la pou gentan. Mezanmi woo! Tèt chaje. Bon, an palan de sa, ann pran kantik ki te priye. Woo tèlman bat kò w. Yo menm site non w nan lanmò konpè a. Sa k pase? Tèlman w bat kò w. Sa k pase? E! Zabilon! Zabilon! Ou wè jan w wè m nan la, tèt mwen p ap ban m manti. Sa k pase? Tèt mwen p ap ban m manti non. Sa vle di Zabilon tout jounen. Ou pi mal, ou, bon. Mwen menm m konnen e poul k ap kouve. Mwen menm tout jounen m anndan kay. Men ou menm Zabilon, tout jounen w ap frite wi Zabilon. Kounye a. Gon pwoblèm nan sa? Si gon pwoblèm. Ou konn ki sèvis w ap rann mwen talè? Men yo site non nan lanmò konpè a. Ou konn ki sèvis w ap rann mwen? Nan lanmò Jidson, ou konnen byen. Ou konn ki sèvis w ap rann mwen? Koken, ou konnen byen. Èske ou konn ki sèvis w ap rann mwen? Ki sèvis m pral rann ou la? Pa prete m pye ankò. Pa prete m pye ankò. Si w pa vle m mache, pa prete m pye w ankò. Paske m pa ka konprann si byen m rele m chen mè chen mètrès pou w pa vle m mache. Pou w gen pwoblèm lè m ap mache. Sa vle di Zabilon pou tout moun ki te dèyè moun de byen, moun santi bon. E nan ou m al tonbe Zabilon. Ou erez wi. Wi. Ou erez wi. M erez nan Jezi. Men si se ta pou nan mari, m pa erez ditou. M konnen nou menm fanm, e lè y achte yon sèkèy ba nou, yo antere nou, yo fè pou nou. M konnen lafam engra anpil. Talè w vin pale la Zabilon, ou pran ton bagay vyann nan la? Sa pase? Depi maten, menm soti la, mwen m soti la m pa jwenn anyen. Menm vin la m jwenn Estè se kouche l kouche anndan tèlman l grangou. E ou menm? Estè, ou grangou? Wi. Kote w te depi? Kòman kote m te ye a Zabilon? Ou pa t wè anba zòrye a, m te kite 15 dola. 15 dola Zabilon? Ki 15 dola? Hey! Jezi! 15 dola wi sa! Gade, Zabilon, 15 dola pou m fè kisa? Sa pase? 15 dola m pa. E, ou pa tande pri yon ti mamit diri, Zabilon? On ti mamit diri se 25 dola l vann wi Zabilon. Nan mache wi. Lakay se 30 dola w peye l wi. On glosul pou 12 dola wi Zabilon. Ah bon? Ah sa cheri. Ou pat ko konn si bagay yo tap konsa. E sak fè tout jounen wap mache frite. Gen lè dè manje w ale wi Zabilon. Ou gen lè ap mache kay moun yo dè manje. M tap pot pou ou. Kounya map pale avè w. M tap pot pou ou. Ou tap pot pou mwen? Non mwen menm avantaj ki gen. Levanjil restavèk, m tap pot pou ou. Kòm se kay pastè w al chita, vire tounen. Lè w pran pòz w al nan blo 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 yo. E kay pastè w al. Zabilon. E chodyè w al lave pou yo ba w grate. Listen. M ap di w sa jodi a. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Ou pa ka kay atè ankò, epi w ap di m listen. Epi w ap joure m. Epi w ap joure m. M pa di w, m pa joure w, m pa joure w Zabilon. Ou fin eklere nan men m nèt. M di w tande m Zabilon. Ou jwenn kay blòk pou w rete. Zabilon m di w tande m. Ou eklere nèt. Wo, m di w tande m Zabilon. Epi w ap di m listen. Zabilon, pandan se tan w ap di sa. Epi w ap di m listen. Zabilon, se bri a sèlman w ta fè. Ban m di w yon bagay. Pandan se tan w ap di sa, w wè, restavèk mwen an, m fyè de tèt mwen paske m restavèk pou Jezi. M konnen m ap travay e deja l gentan peye m deja. M gentan touche lajan, kidonk m gentan manje l deja. Li peye w deja. Egzakteman. Ou pran men kòb yo peye w yo, ou pran w al achte ti kabrit w al lage nan mòn. Epi mwen m ap manje plim sou do m, w ap pran w ap manje tout kouray mwen. Kisa w fè Zabilon? Kòb yo peye w legliz la, kòb Bondye peye w la, ou pran, w al achte ti bèf, w al achte ti kochon, bay papa w gade, w al achte tè, epi mwen menm kounya la, m ap bourike ba w, m ap bourike ba w kabare. M ap bourike ba w kabare. M ap bourike ba w kabare. Ou pran tout sa pastè a peye w la, sa yo ba w legliz la, w al achte byen, met andeyò, mwen menm m ap bourike ba w. Zabilon se pa sa m di w. M kòmanse sou menm. M kòmanse sou menm. Lè m di w Bondye peye m deja. Ou pa gen anyen w pral di m la. Ou pa gen anyen w pral di m. Li ban m lasante. Ou pa gen anyen w pral di m. Tande, li ban m lasante. E kounya, li ban m kote pou m dòmi. E sesi li ban m pitit. Se yon gras. M pa nan pale avè w ankò. Tande, li fè m kado yon bèl pitit fi. Kòm mwen m se yon enpav m ye. Zabilon. Se yon enpav byen. M swete yon jou. Prefere restavèk Jezi w te ye wi Zabilon. Wè restavèk sa a mwen menm pase mwen kòm se chwal ou ye mwen prefere restavèk Jezi w te ye. Jezi papa nèg la fini nan menm. Zabilon vin mèg zo del griye hey wè de lè Preval te mouri mezanmi Jezi. M pa wè sa pou m fè seri sa m ta dwe fè la. M ta pati Jezi paske m santi tèt mwen kòmanse chaje. Depi m vin nan kay la, se yon pale anpil, se yon diskisyon. Zabilon pa janm chita avè m pou l pale avè m, pou l bay blag avè m. Mezanmi Jezi kote m pran la? Èske se dèyè sa m t ap kouri? Wè, m gon bagay m ap fè. M ap fè yon bagay paske m pa ka ret nan bagay sa. M pa t konnen mwen m te pran, m pa konnen m te pran yon moun kòmsi ki t ap travay nan bank. Mezanmi, Zabilon pi mal pase yon Unibank. Li tout kote. Li menm al pase chit. Se sa. Jodi a la a, nou toujou di, de mòn pa konn kwaze, men de kreten vivan, y ap kwaze. Nèg yo toujou la a, yo kwaze m nan wout mwen, m tande bandi se yo ki mèt zòn. Yo vin fè derespektan avè mwen, lave men nan figi mwen. Depi lè mwen m konnen m ti katkat, paran m pa janm fè m bagay konsa. Pou nan granmoun mwen, pou yon moun ap lave men nan figi m. Alò, m pran sòlda la, jodi a la se la m ap jouke. Men menm nan la, m tande y ap wele, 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 mwen menm, se mwen k granmoun, se mwen k kòmande mwen menm. Mwen, si m pa bay pase, anyen pa ka pase. Mwen pa konn kiyès ki rele m, pou vin lave men nan figi m. Ay! Fè sa m ap fè la a. Ok. Nathalie! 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 De moun pa konn kwaze, men de kretyen vivan konn kwaze. Fout leve tèt ou pale avè m! Fout leve tèt ou! Frekan! Pa fout gade m nan je! Chen! Ou konnen m? Ou te wè de pe, ou panse se byen bon. Ou kwaze m sou wout mwen, ou koute sanzave parèy ou yo, voksal parèy ou yo, anyen afè parèy ou yo. W ap bare m sou wout mwen, ou menm leve men sou mwen. Ou pa konn kiyès ki rele m. W ap leve men, enben, jodi a la a, w ap rann tou sa w fè. W ap rann tou sa w fè. M ap jouke w la a, kote ou wè m jouke w la la a, se mwen pou konn kilè jou, mwen pou konn kilè solèy leve. Mwen k ap kòmande. Fè. Derespè. Janm fè sa. Ayo. Ey! Frekan! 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 M ap manyen w w ap sou w sou mwen. Chen pou ou. Ou pa konn moun, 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 derespektan. Ou te rebèl konsa yo pa t fè respè w, ou ta vin leve men w sou mwen. Frekan. Ou konnen w rebèl konsa, ou di twòp konsa. Ou t ap koute sanzave parèy ou, voryen parèy ou yo. Ou vin bare m sou wout mwen, vin ban m kou. W ap ret la pou jiskaske mayi mi. Pou jiskaske ti boul fè dan. Dayè ti boul pa p janm fè dan. Stella Miss-Guy, w ap la. Boule ta boule frè. Derespè. E pa pou konnen m. Ou pa konn moun. Ou travay ou poko travay, m pral ba w travay. Nan jou k ap vini la yo la, bouda w ap an tchoutchout, ou p ap konn kote pou w ye. Tèlman m ap fè w pase anlè. Derespè. Derespè. Pardon? Ou wè bòs la yon kote, w ap pase w p ap salye l. Kot bòs la? Talè. Bòs dan pou bòs la. Kòman sa? Di w wè bòs la pase bò w, w ap pase bò l, w p ap salye l. Kòman? Salye. Ou wè bòs la? Avantaj ou gen pa lanmò di fi ou pa gen lanmò m pa sou bòs la. Pa salye. Kòman w p ap salye m nan? Salye m avanse. Kòman w p ap salye m nan, Joël? Kòman pou m salye w? Talè, ou te fè 2, ou te fè 3 mwa pou te lekòl pou mwen. Pa di sa non, pa di sa non. Sa di yon lwa ti, sa di depi m ap pase fò m di bonswa. Wi. E si. Ou sipoze di e bòs ou sipoze di bòs bonswa. Talè, ki bòs? Bòs dan oubyen bòs pye? Kyèt. Kòm gen, gen, gen. Kòman sa ap deranje m la? M pa ka tande lè w ap di bòs la, bòs dan, bòs pye non frè. Bon si se li li ye fò m di l wi zanmi. Fò w di l. Konbyen tan m renmen w Joy? Kisa? M renmen w. Konbyen fwa w ap pase nan lakou la kan w wè m gen machin fat nan lakou? Wè m gen machin sène lakay la? Sa t fè w di sa? Ah, ou kòmanse deranje m wi. E se si, m pa gen machin sène, 1, 2, m pa gen sèso pou m koke ran yo. Ran yo. Kabann lakay yo m pa met ran yo anba. Oh, sa t fè w di sa? Chache konnen. Sa vle di m pa renmen avè w? Sa vle di ou pa mezi pye m, chache ran w. Sa t fè w di sa, cheri? Chache konnen. M di w m renmen w w ap fè kaka mèt la. Sa e nan bouda w. Sa e nan bouda w. Ou renmen m pa renmen w. Kòman sa ap deranje m la wi frè? Men ou pa, talè. M parèt nan ti zòn mwen byen limen, byen anlè. N ale m al avè w pa konnen valè m ap desann nan zòn. E se si m poko gen laj pou m renmen lekòl pa m. Frè m al sa m fè. Kòman m ap desann valè w la? Ou pa soud non. Valè bouzen m gen ba ba ou ou wè depi sou stil mwen. Ou pa wè m sanble avèk timoun kay ba k ap chita nan lakou sou zo konsa. Nan lè m pran w la. On ranyon tankou w. Lè m pran w la. Ou pa konnen valè m ap desann devan zanmi m yo kote m pral ale. Bòs di w l renmen w ap fè kaka mèt la. Ki mele m a bòs la? Valè bòs m gen lakay la. Valè bòs m gen lakay la. Si m bezwen renmen yon bòs, m a pran youn. Genlè pa wè. M pa wè non. Fè m wè. Talè bon m gade. W ap wè talè. W ap wè talè.